Ok, patwon. Enben ok, mèsi anpil, tande zanmi m. Yes. Mèsi zanmi m. Bonswa papa. Bonswa pitit mwen, kòman w ye? Papa, m ap manje la di konsa. Vandredi si Dye vle. Li pral nan jaden danfan avè nou. Ah, vandredi se bon, pral nan jaden danfan? Enben ok pitit mwen, pa gen pwoblèm. M a jwenn manmi retire rad sou ou, tande. M pa di w granmoun nan. Ou pa konprann sa. Mwen m pa ti vagabon. Petèt ou ka gen plis laj ke mwen. Men m fè plis pwogrè ke ou. Ou pa tande sa pitit gason m nan sot di la? Vandredi si Dye vle, matmwazèl lekòl li a pral nan jaden danfan avè l. Ou pa byen pran san w pou tande sa k di la? Bon, kòk, sa ki jaden danfan an menm? A ou pa konn sa k jaden danfan? Epi w nèg sòt ou ye? Jaden danfan? E kote yo plante timoun wi. Oh. Kisa? Sa w gen la? Oh, m te konnen l wi. M panse w pa t konnen.